Bonjou, bonswa, medam e mesye. My name is Bernard Hilte. Sou fòs la, Papa Chay Will. Welcome back again. Make sure you subscribe, like, share and press notification bell. Jodi a, nou pral eksplike w kòman moun rich envesti lajan yo. Ann ale. Kòman moun rich envesti lajan yo. Nou pa ka di w ke nan sa ou envesti a, èske li bon oubyen èske si li pa bon. Sa depan de pwofi ou fè ladan l lan. Men reyalite a, number one, moun rich la envesti nan yon bagay ke yo konprann. Egzanp nou menm, Papa Chay Will. Egzanp, Bill Gates e Warren Buffett, de bon zanmi, men yo chak envesti nan yon bagay diferan. Men ou menm, ou sipoze envesti nan yon bagay ke ou konprann. Atansyon, pa wè moun ap di w e ap ofri w nan Facebook, YouTube, Instagram, epi pou kouri ale envesti san ou pa konprann anyen nan sa w ap fè a. Se sa k fè nou diferan paske nou vle pou konprann sistèm Papa Chay Will la avan ke ou envesti avèk nou. Sèlman, envesti nan yon bagay ke ou konprann. Pa konprann ou pral kouri envesti pou ka gentan vin rich rapid. Retire sa nan lide w, pa gen bagay konsa. Pran san ou epi konprann sa w ap fè a. Number two, moun rich yo toujou ap chèche pou new investment. Sonje byen, envestige avan ou envesti. Yo toujou chèche deal ki pi bon an nan tout sous. Moun rich lan toujou chèche kontak. Lè envèsman an tonbe pou li gentan konnen li davans. Menm jan a Papa Chay Will. Moun rich lan pa enkyete li de pèdi deal paske toujou gen lòt deal k ap vin jwenn li, ok. Moun rich toujou chèche pou envèsman. Moun rich chwazi lojik men pa emosyon pou jan y ap envesti. Yo pa janm gen emosyon oubyen eksite paske yo wè deal la. Yo pran san yo avan yo aji nan deal y ap fè a. Reyalite, pa janm gen emosyon lè ou jwenn yon deal. Eksitasyon avèk emosyon ka fè ou pèdi tout deal nèt. Egzanp, yo fè stock market monte e desann pou ka eksite ou e gen anpil emosyon. Yo trick ou anpil, sa vin fè ou greedy anpil. Se la ou pèdi anpil cash pou plezi. Paske stock market se yon bagay ki pwograme li ye. Make sure nan tout sa ou fè, itilize lojik, men se pa emosyon. Number four, kon li parèt de envèsman, make sure ou envesti nan tèt ou dabò. Bay tèt ou yon valè ki sipè, paske nanpwen moun ki ka pran sa nan men ou, paske se sèvo a ke ou ranpli. Make sure ou fè pratik anpil e w ap vin gen yon lòt pèfòmans ak tèt pa w, ok. Ale nan gwo seminè, se pi gwo envèsman ou te ka fè pou tèt pa w. Pou w arive bay tèt ou yon valè nòmal. Make sure w fè sa. Papa Chay Will la pou ede tout moun fè cash e anpil milyon. Make sure w pran edikasyon finans ou sou chanèl Papa Chay Will la chak jou Bondye mete pou ka fè envèsman ak moun ou vle a oubyen avèk nou. Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay Will love tout moun. Thank you.